An gwo, m pa pou defile djaz oubyen cha. Pou n pa eseye fè yon bagay pou nou regrèt demen, pou nou te di nou te gentan wè sa pa t ap fèt. M panse pa gen okenn atis ki pral chache sa kòm agiman pou l di fò l peye kay, fò l peye lekòl pitit li, se ane sa. Non, se trè sinik pou yon moun ap mande pou gen defile paske tankou m sot di talè a, kijan w pral santi w pandan sou cha w ap chante pou tande yo kidnape yon moun devan cha la oubyen yo tire yon moun. Lage jodi a. Donk Pòtoprens ou fè? Hein? Ou di avèk kat ofisyèl? Wi, jan nou konn fè l la. Nou konnen se 27 Rock Law. E deja se atis peyi a, nou la ansanm avèk ou. Nou salye tout medya yo e laprès ekri, medya an liy yo e medya tradisyonèl yo, nou salye yo. Se yon plezi pou nou la ansanm avèk ou, pou nou fè yon ti bat bouch jodi a sou kesyon kanaval. Gen pou moun ki just tande pale de 27 Rock Law, men ki vrè non atis la? Bon, e non kolon an se Pierre Rosemond, e non atis lan se 27 Rock Law. Ane a sou ki kanaval Rock Law ye? Èske l fikse oubyen l gen pwòp pwojè pa l? Bon, deja nou konnen pa rapò avèk konjonkti lan, e nou konnen deja e se yon tradisyon e chak ane pou gen kanaval, men nou konnen deja pa rapò avèk konjonkti politik lan, deja gen kèk ane pa gen kanaval, jan nou konn swete l fèt nan Pòtoprens, men se toujou de seri de bagay k ap fèt e ki diferan. E m panse ke gen kèk ane la, gen anpil djaz ki pa fè mereng, men m panse ane sa, m te chwazi mwen menm pèsonèl pa fè mereng, men konnen avèk Brothers Pase nou toujou travay ansanm. Deja jodi a, m kwè e tout moun kòmanse odisyone kanaval e Brothers Pase an, e ankò mwen sou li. E deja m panse anpil moun pral tande l, kòmanse tande l, yo pral tande l. M panse se avèk Brothers Pase sèlman ke mwen patisipe nan kanaval pou ane a. Bon, m panse ke nan bon lojik, nou menm kòm Ayisyen k konn sa k rele kanaval, e nou pa bezwen bay tèt nou manti. Si l te opòten, m panse ke nou t ap nan fyèv kanaval la, nou t ap nan anbyans lan. Se deja, e se paske e peyi a e pa prepare pou sa, e pwoblèm ensekirite politik, yon gon enstabilite politik nan peyi a ki koz depi dèzane nou pa gen kanaval, nou konn rive a pre kanaval èk Channmas, nou konnen defile yo toujou fèt 3 jou gra yo fèt Pòtoprens oubyen yo konn fèt nan lòt pwovens. Nou wè gen kèk tan sa pa fèt, se toujou gen ti kote k ap fè ti aktivite pa yo. E nou konnen ke gouvènman te di ke li p ap fè kanaval nasyonal, men m panse ke se avèk meri yo l t ap eseye gade kijan yo te kapab patisipe nan zòn yo pou yo fè aktivite. Men nou menm kòm atis, e m panse ke mwen menm kòm yon atis angaje, m panse, m pa panse m alèz pou m ap di ke moun ta dwe ap danse kanaval, men nou menm kòm atis, kòm moun k ap ekri, se yon moman tou, se yon espas tou, se yon dat tou, se yon mwayen pou nou jwenn, pou nou pale avèk moun ki sou pouvwa yo. M panse se sa n fè tankou nan kanaval Bòdès pase a, Ti Lalin, se yon espas nou itilize pou nou pale avèk moun k ap fè peyi a ditò. M panse, men si n ap pale bò kote festivite, bò kote pou n ap vann lakilti, m panse ke vrèman kòm atis nou pa ka di gen kanaval, pa gon fyèv kanaval, paske nou ka wè, nou sonje lè epòk kanaval pral rive, pa gon atis k ap oze sòti yon pwojè. Men nou wè ke pandan kanaval la gen anpil atis k ap sòti lòt pwojè, men atis djaz ki toujou vle kenbe tradisyon yo fè kanaval, men se pa paske yo konnen y ap fè kanaval pou yo sòti, pou yo jwenn sponsò. Dayè pa gen okenn sponsò la k pral patisipe nan kanaval pa rapò avèk ensekirite, pwoblèm gaz, tout antrepriz prèske fèmen. M panse chak atis ki fè kanaval oubyen djaz ki fè kanaval, se pou yo kab kenbe tradisyon, men pa gen fyèv kanaval vre. E mwen menm kòm atis, m pa santi ke gon fyèv kanaval. M panse ke se yon mank de konsyans. E wi, nou nan lojik nou ka toujou, paske li yon ti jan stresan, e nou konnen se yon tradisyon, se kilti nou, fòk toujou gen kanaval. Men ou ka imajine w, kòm atis, ou pa ka ap mande fòk yo fè kanaval pou sòti jis pou kapab fè kòb. Sa k gen la pa gen moun ki ka nan fè lajan. Se vre nou ka toujou fè nan zòn, m panse ke se ankò se yon bagay n ap fè kòmsi m te ka di se yon bagay ki parèt kriyèl wi sa n ap fè a. Tankou jan peyi a ye, kidnaping ki genyen pou n chwazi ap fè kanaval. Men se yon tradisyon, chak zòn moun yo nan blòk yo, zòn ki pa gen pwoblèm yo, bon tout peyi a sanse gen pwoblèm men zòn ki plizoumwen yo, yo kapab chwazi fè yon aktivite, fè stang, moun danse, DJ jwe men pa gen djaz ki pral mande pou yo vin jwe, pou yo peye yo, pa gen bagay sa paske moman an pa mande sa. Fòk ou konsyan pou konnen ke moman pa mande sa. Kòm atis kijan w ap santi w pandan w sou cha epi w tande plizyè moun ap pran bal oubyen yo kidnape yon moun, kijan w pral santi w pandan se tan ou t ap mande? M panse ke jodi a mwen menm kòm atis, se de mizik mwen viv, m panse ke se vi m li ye, m pa kwè gen djaz, m pa kwè li nesesè pou djaz ap nan defile. M panse ka nan chak katye yo, moun yo ka fè ti aktivite, DJ jwe epi moun yo enjoy yo. Kou l fè 8 è, tout moun antre lakay yo. Pou n pa al eseye fè yon bagay pou nou regrèt demen, pou n te di nou te gentan wè sa pa t ap fèt. M panse pa gen okenn atis ki pral chache sa kòm agiman pou l di fò l peye kay, fò l peye lekòl pitit li, se ane sa. Non, m panse ke fò nou panse bagay yo yon lòt jan. Okontrè, goumen pou Ayiti, pou peyi Pòtoprens, Pòtoprens nou te konnen ki te jan l te ye a, pou l retounen nan nòmal, pou n gen kanaval nou espere chak ane nou konn fè epi tout moun konn benefisye de li. An gwo pa pou kanaval. An gwo m pa pou defile. M pa pou de lè m di kanaval paske li anglobe, gen kesyon fè mereng, gen kesyon atistik. M panse ke an gwo, m pa pou defile djaz oubyen cha. Men m pou chak zòn gen dwa fè yon aktivite paske moun yo strese, m panse gen kote k ka fè. Men mwen menm m pa pou kesyon pou atis la vin mande pou jwenn cha pou ap defile. Non, m panse l pa, m panse se trè sinik pou yon moun ap mande pou gen defile paske tankou m sot di talè a, Kijan w pral santi w pandan sou cha w ap chante pou tande yo kidnape yon moun devan cha la oubyen yo tire yon moun? M panse ke li fòk nou pridan, m panse fòk nou jwe avèk lentèlijans. M panse li enpòtan ka toujou gen dè aktivite nan ti katye yo tankou m wè komin Kafou anvi fè l, gen stann, gen moun ki gen DJ ki jwe, san ke pa bezwen gen djaz men kanmenm gon aktivite k fèt paske nou konnen ke nou gen konesans de sa n ap pale a, se yon kòb ki la nan bidjè a. E tou, si l pa fèt, nou konn sa nèg yo ka fè a kòb la. L ka toujou, omwen nou ka plis pran kòb sa, nou pataje l nan komin yo pou pwòpte, pou eseye gade kijan nou ka fè komin yo ti jan plizoumwen pwòp, epi fè kèk aktivite ki ka pèmèt ke vi kanaval la rete, li rete vivan. Men m panse se sa, men m pa kwè yon atis oubyen yon djaz ka bezwen nan pale de defile la, nan sa nou ye la. Se yon gwo vitrin, premyèman. Gen yon avantaj si nan bon lojik si nou t ap fè kanaval, e nan bon sans kote n ap vann lakilti, m panse premyè moun ki t ap jwenn benefis la se peyi a, e se moun ki ap fè, se atizan yo, se touris yo, paske moun t ap vini, nou t ap vann lakilti. Dezyèm bagay, avantaj genyen, atis yo, estidyo yo, moun ki fè mizik yo, mizisyen yo, yo viv de sa. Paske lè kanaval la fèt, gen sponsò, sponsò la bay mwayen, nou vann sponsò la, epi antrepriz yo an branl, epi atis yo gen de seri de bagay yo fè. Se mwayen sa yo ka fè kòb, yo ka bay moun bò lakay yo, manman yo ka peye de seri de bil yo genyen. Answit tou, yo ka refòmate djaz la. Si djaz la te gen de seri de pwoblèm, m panse kanaval la se youn nan mwayen ki pèmèt ke tout atis viv, menm lè atis la pa gen gwo sponsò, men moun bò lakay li konn tande gen seri de ti, bon, lè m di ti djaz la, gwoup ki pa gen gwo non, nou konn wè nan kanaval y ap site, y ap salye boutik, y ap salye de seri de bagay, men ti sa yo ba yo a, yo viv avè l, sa vle di, se yon gwo kou atis yo pran pandan dèzane la, pa gen kanaval, e pa gen kanaval ki nou konnen.